Mwen salye nou tout nan non Jezi. Yon benediksyon spesyal a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la. E ou menm ki nouvo, m di w yon spesyal byenvni. Ou menm ki poko abòne, m ap mande w gade adwat, w ap wè enskrivesi oubyen s'abonner. Peze sou li, peze ti klòch la, chak m poste yon nouvo videyo w ap gen chans jwenn li pou w kapab asiste l avèk mwen. Ebyen jodi an m vin pote yon videyo pou nou konsènan gason ki pa ka bay sèvis. Gason ki rive nan mòn Bilbowo yo rete anba yo pa ka tire pou yo monte. Enben se remèd mirak la ki antre lakay nou jodi an. Pase remèd sa lèw fin fèl ou kòmanse itilizel ha madanm nan pral rele leve sou li mennaj la pral rele leve sou li se ouk pou vle pou leve paske remèd sa li pa nan jwèt ansanm avèk moun ebyen sanm pa fè anpil pale map jis prezantew engredyen wap bezwen yo Epi apwè m fin fè prezantasyon engredyen yo, apwè sa m fin lave engredyen yo, m pwal rache yo. Lè m fin rache yo, m ap montre yo kòman m fin rache yo epi n ap pase nan faz pou nou konpoze remèd la. Ki engredyen w ap bezwen touswit pou w kapab fè remèd sa, men ni tout engredyen fin prepare, w ap bezwen zonyon vyolèt, w ap bezwen tonton jenjanm, w ap bezwen yon sitwon, W ap bezwen jiwòf. W ap bezwen bwa kanèl. W ap bezwen lay. W ap bezwen anetwale. Epi w ap bezwen myèl pur. Ebyen kounya m pral rache engredyan yo. Lè m fin rache yo, m ap montre nou kòman yo fini. Epi pou m montre nou kòman pou nou kapab konpoze remèd sa mesye yo pou nou kapab bay medam yo bon sèvis. E ou menm fanm tou, ou gen lontan ou pa pran bon sèvis e ou ta anvi pran bon sèvis, m ap konseye w fè l pou mari w. Ok mes amours, j'ai déjà préparé mes ingrédients. Kounya la m pwal mete yo nan veso map fè remèd la silvouplè tout bokal kristal m gen yo ankonbre ak remèd sa fè map fèl nan sa men nou menm fèl metel nan yon bokal kristal ok la se kanèl la m pase nan faz m vide kanèl la kounya map mete jiwòf. Mete jiwòf la kounya m pral mete anetwale a men ni. Kounya m mete sitwon an. Apre sa m ap mete zonyon an. Kounye a m ap mete jenjanm lan, apre sa m mete lay la. Ok, kounye a m deja fin mete tout engredyen yo nan bokal la. Kounye a m pral mete siwo myèl la sou li. Pa bliye m di nou siwo myèl pur. Ok, lè ou fin kouvri l nèt ansanm avèk siwo myèl la, kounye a w ap kite l poze pou yon jounen. W ap kite l poze pou yon jounen, w ap pran yon kiyè maten, w ap pran yon kiyè aswè. Epi w ap wè w ap vin bay madanm ou bon sèvis. M di nou lè nou fin fè tout sa yo epi n ap mete siwo myèl la sou li, nou ka wè la lè nou fin kouvri l nèt ansanm avèk siwo myèl la, Lè nou fin kouvri tèt engredyan yo ansanm avèk siwo myèl la, epi n ap mete l repoze. Fè l nan yon bokal kristal epi pa mete l kote ki frèch, sa vle di pa mete l nan frijidè. Anplis pa mete l kote pou limyè kapab fikse l. Mete l yon kote, yon kote ki yon jan fè nwa. Epi n ap wè n ap oke. Mèsi paske w ap like, w ap share, w ap kite yon kòmantè ki pozitif pou mwen. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!